E gen de gason tou, dèfwa yo jis vini nan chanm lan, se tchoup tchoup tchoup, depoze konpa, epi yo fini. Men non, se pa konsa. Non mesye, li pa dwe konsa. Bonswa tout moun, non pa m se Leïka, m ap di nou byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Mwen espere ke tout bagay anfòm pou nou. Sijè mwen pote pou nou jodi a se kòman nou ka rezoud kèk ti pwoblèm nou konn kontre nan vi seksyèl nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a. E swiv nou sou Instagram, Facebook e Twitter, link yo ap nan bio a. Sijè mwen pote pou nou jodi a se ensatisfaksyon ke patenè seksyèl yo konn kontre, kelteswa fi oubyen gason. Kisa ki ensatisfaksyon seksyèl la? Ensatisfaksyon seksyèl la se lè youn nan patenè yo pa jwenn feeling nan aksyon an. Li pa satisfè fizikman e l pa t jwenn plezi ke l te espere an. Kòman nou ka remedye de pwoblèm sa yo? Toudabò, fòk nou chèche koz pwoblèm lan. Kisa ki konn koz ensatisfaksyon sa? Ensatisfaksyon sa se mank de kominikasyon. Pafwa, ensatisfaksyon sa yo konn koze pa yon strès, fatig, timidite, mank de spontaneyite e pafwa tou kèlke inyorans lakay gason an. Pou m pale pi klè, gen de fwa lè gason ap fè bagay avèk fanm lan, li pa konn pwen sansib fanm lan. Li pa konn anyen de fanm lan vrèman. E l pa konn kòman pou l fè kèlke bagay, tankou kòman pou l karese l, kòman pou l bo l, kòman pou l manyen l, e yon bann lòt bagay. E l pa konn kote pou l rive dirèkteman. E gen de gason tou, dèfwa yo jis vini nan chanm lan, se tchoup tchoup tchoup, depoze konpa, epi yo fini. Men non, se pa konsa. Non mesye. Li pa dwe konsa. An gwo, se on mank de kominikasyon. E sa konn rive tou, patenè yo, yo manke alèz avèk lòt. Yo konn pè di lòt sa yo vle vrèman. Pafwa, moun lan konn anvi fè tèl bagay, oswa pran tèl pozisyon, men l pè di moun lan sa pou moun lan pa jije l. Kote yo pa sensè ak lòt vrèman de sa yo vle. E kòman yo ta vle pou moun sa manyen yo. E ki pozisyon yo ta renmen ki ta fè yo plezi. Tout sa yo fè pati de ensatisfaksyon an. Pi souvan, mesye yo pa pran tan pou yo aprann konn fi an vre. Aprann konnen ki pwen sansib fanm lan, ki pwen ki koz li eksite. Objektif on gason lè w ap fè bagay avèk on fi se pou fè l atenn ògasm. Nan bon kreyòl ki vle di voye an fè l vini. Se sa ki sanse objektif on gason ki serye, ki ap fè bagay avèk seryozite e avèk on moun ke l renmen e avèk on moun ke l vle satisfè. Se sa antanke yon gason ou dwe fè. Se yon bagay ki pa fasil. Se jis ou aprann konnen moun lan. Pou m byen di nou, gen 5 diferan tip de ògasm lakay yon fi. Premyeman, nou gen l'orgasme clitoridien. Se lè kote w ap stimile klitoris lan, kit se avèk dwèt ou, avèk bouch ou, avèk lòt bagay tou, si w gen bon imajinasyon. Dezyèmman, nou gen l'orgasme vaginal. Se plis penetrasyon ou pral fè pou jwenn kote k ap fè fanm lan lage kò l ba ou. Twazyèmman, nou gen l'orgasme combiné. Se yon konbinasyon de klitoridyen vajinal. Ògasm sa dwe dire ant 1 a 15 minit pou l fini avèk yon sansasyon eksplozif. Pi souvan fanm yo prefere pozisyon back shot la pou yo atenn li. Katriyèmman, nou gen l'orgasme déclenché par l'activité physique. Se on jan de ògasm ke kèlke fi atenn li aprè de seri de diferan egzèsis. Egzèsis ki sijere pou ògasm sa yo plis sou janm yo, paske w ap travay abdomino enteryè ou, ou dwe fè plis egzèsis abdominal pou jis ou fatige, ou kontinye lè eksitasyon an kòmanse. E finalman, nou gen l'orgasme anal. Rejyon sa pi sansib ke lòt yo, men, byen si ke wi, ou ka gen ògasm anal, kit se pa stimilasyon bikal, ki vle di pa bouch, avèk dwèt ou, oswa penetrasyon. Gen diferan tip de fanm. Ou ka fè penetrasyon, poutan se pa sa fanm lan anvi ditou. Ann di fi sa se yon fanm klitoridyèn. Penetrasyon an sanse pa satisfè l. Se pa plezi li pa jwenn. Se pou l, sa pou l jwenn nan, li pa jwenn li. Se nan stimilasyon klitoris lan ki pral ba l bon plezi ke l bezwen an. Lè gason li menm, li pa konn sa, li sanse pa fè travay la. Le pli souvan, fi an tou li menm, li pa ka dekouvri sa pa li menm. Kòman ou menm antanke fi, ou ka dekouvri kote ki pi sansib nan kò w? Se lè pandan ke w ap fè bagay, epi gason an tonbe sou kote ki sansib la. Lè gason an dekouvri sa epi wè fi an vini, oubyen fanm lan santi l byen la, bon, la, gason m, ou jwenn sekrè a. W ap tou konnen se kote sa ki eksite fi a, ki fè fi an santi l nan po l e l vini pi byen. Gen fi ki konn konnen sa pa yo menm. Konn gen fanm tou yo pa konnen sa, se yon gason pou k ede yo. Tout sa yo pral rantre nan konfliyans pou patnè la jwenn satisfaksyon. Pafwa, fi yo gen tandans timid, fè yo te ka fè yon bagay, men yo pa fè l, yo te ka chanje pozisyon, men yo pa fè l, yo kwense nan lespri pa yo. Lè yon fanm abitye twòp a yon sèl pozisyon, a yon sèl bagay, li vin sanse pa jwenn feeling vrèman. Li fè bagay la, men l pa vrèman jwenn sa l ap chèche a. Pa gen spontaneyite, pa gen nouvote nan rapò seksyèl la. Sa vle di gason yo gen plis travay pou yo fè bò kote pa yo. Men kanmenm, gason an tou, li bezwen satisfaksyon pa l. Pafwa gason an vle felasyon, sa nou rele tibèf an kreyòl. E yo konn sanse pa jwenn li, paske se pa tout fanm ki ka fè l byen. Gen de fi, lè y ap fè l, yo ap pede frape glann gason an, ap mòde peni gason an, oswa rale po an ki vrèman pa seksi. Sa konn koz mesye yo pa jwenn plezi y ap chèche an. Gason an tou pafwa, li vle fè de pozisyon ekstravagan. Sètadi bagay ki parèt egzajere, tankou pozisyon yo konn wè nan film pònografik yo. Dèfwa mesye yo konn anvi eseye sa yo tou. Gen kèk ti bagay mesye yo bezwen pou satisfè yo. Otomatikman gason an ejakile, tout plezi an sanse e la l ye. Fò doz lan se la l ye nan ejakilasyon an. Rès yo se preliminè yo ye pou l ka rive nan faz sa. Pou gason an li pi fasil, men pou fi an li menm li ka pran plis tan pou sa rive. Fòk ou pran tan pou w karese, kote lè w touche fi an li reyaji plis. Se pou w touche tout kò l, pou w eseye tout bagay, pou w ap karese tout kote e kote ou vle ou wè li reyaji. E kote ou wè li reyaji plis lan, ou mèt konnen se la bon kote an ye. Sa k pral fè nou regle pwoblèm sa yo se dyalòg. Paske sa k pi enpòtan nan yon relasyon se kominikasyon. Kominikasyon se sa ki konn kòz anpil pwoblèm. Nan ka sa, se kominikasyon ki pral jere tout bagay. Se la kominikasyon an pral jwe wòl ki pi enpòtan nan relasyon an. Si moun nan fatige oubyen strese, konprann li avan nou antre nan aksyon yo. E fòk nou tou de patenè yo sou sa pou ka gen satisfaksyon. Dezyèmman, fò gason an rann kont ki stil de fi ke l genyen nan men l. Kote depi ou touche fi a, ou ka fè l vini pi rapid. E ou menm antanke fi, se koute gason an pou reyalize kèk fantasm ke gason yo gen. Yo bezwen reyalize fantasm yo. Yo toujou bezwen on fi ki prè pou reyalize kèk bagay yo konn wè avèk yo. Pou gason an li pa fasil, men pou fi an sa pran plis tan. Fòk nou kominike, fòk fi an pa timid, fòk fi an ka ouvè nan yon sans ke si l pa alèz nan yon pozisyon, pou l di cheri mwen pa alèz nan tèl pozisyon, mwen pa renmen l. Oubyen si gason an anvi pran tèl pozisyon tou pou l di, pou l ka di ey cheri ann teste tèl pozisyon. Fòk gason an toujou ap fè nouvote. Tankou fè foli, paske fi an renmen foli. Fè yon trik de fou avèk fi an, kote ou pral fè freaky side mennaj ou an soti nan li. Se te tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Pa bliye, yon relasyon seksyèl se a de li fèt. Donk, fòk gen antant ak kominikasyon nan mitan patenè yo. Fòk yo dispoze fizikman e moralman, e fòk gason an chache konprann fonksyonman fizik fi an ki avè l la, pou l ka konnen tout pwen sansib li yo, menm jan mizik lan di an, pou fè l vini avan. Se te Leïka, e se te yon plezi pou m pataje sijè sa a avèk nou. Mèsi, n a rewè ankò nan yon lòt videyo. Talè, m ka pran kout kleren? Bon, m ale a bout la, frè m. Men li. E, open sa. Yeah, oh, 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 oh. Yeah. Oh, oh, menm nan kamera. E, m espere sa, m pa ta. Oh, oh, bon, on a recordé. Lè w pran bal. Woy! Mezanmi! Pran, pran. Pran m pito, e m volontè, e gade.